amours, kòman nou ye? Nou konnen deja, depi nou la a, nou sou chanèl Bassi. Ou menm ki fèk tonbe sou chanèl sa a, mwen rele Bassi. Ok, mwen espere se videyo sa a menm ki pral fè ou abòne a chanèl la. E sonje lè w fin abòne, aktive klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè nou lage yon ti videyo. Ok cheri m yo, nou wè tit videyo a deja, nou wè de kisa m pral pale. De zide ansanm avè nou, kote gen moun k ap fè de bagay ki pa bon sou entènèt la. Nou konnen ti videyo sa yo m renmen fè yo anpil. Ok, m di mèsi deja avèk ou menm ki pral bay videyo sa yon like e di m nan kòmantè la sa w panse de videyo a ke mwen pral fè a. Sa w panse de sa m ap pale a, di m sa w panse. E yon bagay m ap fè nou konnen, nou ka di m ki videyo nou vle m fè pou nou nan kòmantè yo. M wè kamera yon jan kwochi, m pa konnen, m ap kite l konsa. Jan nou wè m la, m sot fè spò. M te gen pou m te filme videyo sa pou nou depi maten. M pa gen tan, m sot fè spò, m poko menm benyen. M sèlman met yon ti mayo sou mwen, m poko menm benyen. Kòm nou ka remake m, nou wè m tou swe. M di ban m prese fè ti videyo sa pou nou, pou fon ti pale ansanm avè nou. Ok, mwen vin pale de TikTok. Nou wè nan tit la deja, mwen de ki, nou wè sou kisa m ap pale, sou ki aplikasyon m ap pale, de TikTok. Mwen panse moun ki te kreye TikTok la, li pa t kreye TikTok pou jan Ayisyen ap fè TikTok ye la. Jan m wè TikTok ye, jan Ayisyen fè TikTok, m pa panse se konsa, m pa panse se konsa, se konsa yo te voye TikTok pou l te fèt. Si se konsa yo te voye TikTok pou l te fèt, m pa wè poukisa yo te kreye l. Paske, ok, gen plizyè bagay ke m remake se Ayisyen, se Ayisyen k ap fè yo sou TikTok. M pa di lòt nasyon pa fè yo, men m pa, je m poko tonbe sou youn. Je m poko tonbe sou youn. Ou ka jwenn yon kòmantè ki negatif anba yon videyo yon lòt nasyon. Swa moun nan yo di moun nan yon bagay. Men, jan Ayisyen ye a la, TikTok, m panse yo te kreye l kòmsi yon kote pou w divèti w, yon kote pou w ka fè ti videyo w, bagay, lè w santi w strese oubyen ou ka gad videyo, ou ka gad moun. Men, Ayisyen soti pou yo gate tout aplikasyon yo nèt, ni Facebook, ni Instagram, ni YouTube, kounye a yo lage nan kò TikTok. Nan TikTok, m ap remake, yon moun, ou pa ka parèt nenpòt jan sou TikTok. Pou sou TikTok, fò w makiye. Pou sou TikTok, fò w gen bèl rad sou ou. Kòmsi TikTok se pou gran nèg yo te kreye l. M pa di se gran nèg yo sèlman ki bèl, men kòmsi pou moun ki bèl alò. Moun ki bèl, ki gen bèl wòb, ki gen frèch, ki gen bagay, sesi sela, ki gen lajan. Kòmsi se pou sa yo te kreye TikTok. Paske se konsa m wè Ayisyen pran l. On moun ou ka parèt ou fè on ti videyo, yo di w konsa, swa ou pa bèl. E pa pou moun bèl yo sèlman yo te kreye TikTok. Pou tout moun. Moun nan met kat sou telefòn li. On lòt bagay ankò. Mwen, m konnen nou pral vin pale anba ti videyo m yo, moun. Men mwen m pa pè. Se kesyon de team, team nan TikTok, team sesi, team sela, team se lòt bò. Poukisa, pou, m pa kont team nan. Men tout team sa yo kreye a, ou tande team sa gen pwoblèm ak team sa, team sa ap joure team sa, team. M pa gen pwoblèm ak team nan. Men kreye team nan avèk yon objektif. Di an pou nou griyen dan nou, pou nou fè sesi, pou nou fè sela. Men pa pou beef. Pa pou beef. On lòt bagay ankò, m ap swiv sou TikTok. E m gen dwa parèt, mwen fè yon videyo. Ok, m ap mete yon kòmantè, yon moun ki te fè yon kòmantè e nan yon videyo sou TikTok. M ap mete, swa m ap met videyo a oubyen m ap mete kòmantè la. M ap screen li pou nou wè sa moun nan di m. M fè yon videyo, moun nan di m konsa, oh se filtè a k fè w bèl avèk tout mekòp la w fè nan figi w la. Ou bezwen di moun nan tout bagay sa? Sa w pèdi nan bèl moun nan, sa w pèdi nan lèd moun nan? kòmsi depi w lage yon videyo, yo toujou vle pou yo jwenn yon bagay negatif pou yo di sou ou. Yo toujou vle jwenn yon bagay ki pa bon pou yo di, pou yo joure w. M pa wè poukisa. Kounya, mwen ka parèt, mwen fè yon videyo, m ka gon bèl grèf nan tèt mwen, m ka gon bèl perik nan tèt mwen, oubyen m ka gon bèl wòb, yon tenis, yon sandal. Ou ka sèlman rete, padon, epi w tande, epi w wè yon kòmantè, m jwenn, m wè kòmantè sa yo, kòmsi m pa jwenn kòmantè sa yo nan videyo m, m pa jwenn yo, m pa jwenn kòmantè sa yo nan videyo. Men m konn ap li de kòmantè lòt moun ki fè, lòt moun ki fè videyo. Entèl, ou ka fè m kado rad ki sou ou a? Ou ka fè m kado perik ki nan tèt ou a? Poukisa? Ou fin fè kòmantè la, moun, ou ekri l, ou gen foto, ou gen videyo ki sou TikTok ou. Ap gen moun k ap antre nan videyo, k ap wè figi moun sa k ap mande sou entènèt la. Ha, li lèd. Li lèd. Li lèd. Mwen bagay sa yo fè m mal, se paske Ayisyen m ye. Ayisyen m ye ap toujou fè m mal. Pou mwen, Ayisyen parèy mwen, jan lòt nasyon ki dwa ap gade yo lèd, moun ki konprann kreyòl, oubyen moun ki wè bif y ap fè sou TikTok la. Bon, TikTok la brase nèt, TikTok gra, li gate. Padon. Li gate nèt. Ayisyen gate TikTok. Y ap joure, y ap di betiz, y ap fè videyo pou reponn moun. Donk, yon bagay ou gen dwa parèt, epi tou ou gade, ou gade ou wè yon kòmantè, moun nan di w konsa, èske w ka pale m de ou nan yon videyo? Pou w fè yon videyo pou w ap pale m. Poukisa? M pa fè TikTok pou sa, cheri. Yo fache paske ou abòne ansanm ak. Yo fache paske ou abòne, yo abòne avè w, ou pa abòne avè yo. Yo like videyo, ou pa like videyo yo. Poukisa? Ou abòne avè m paske ou renmen wè ti videyo m ap lage yo. Paske ou renmen wè m, m pa ka al abòne avè w san m pa rekonèt ou, oubyen san m pa wè videyo ou fè yo, m renmen yo. Abòne pou abòne, abòne avè m, m ap abòne avè w. Ayisyen gade TikTok, Ayisyen gade TikTok, mwen m wont pou yo, m wont pou yo. M wont pou yo. Men, nou pa ka fè anyen. Paske yo pa ka ranje. Yo tou, sa deja nan san yo. Sa deja nan san Ayisyen an, ti mantalite. Joure tout kote. Fè zen pou nenpòt bagay. Jenn fanm a jenn fanm, gason ap joure jenn fanm, fanm ap joure gason, sesi sela. Yo ka wè yon bèl ti gason sou TikTok la, epi w tande, oh entèl sesi, m ta manje w, m ta sesi, m fè rèv sesi, m fè rèv sela. Oh oh, kote w te gentan konn moun nan? Kòmsi pou moun nan ka wè l, pou moun nan ka lage yon, ka kite yon mesaj pou li, pou moun nan, kòmsi pou pèsonalite w, pou w ap fè tout bagay sa yo. Se pou sa m mèt retire TikTok sou tele. Si se sa ki pou fè m gen TikTok, si se sa k TikTok la, m mèt retire TikTok sou telefòn mwen an. M mèt retire TikTok sou telefòn mwen an. Paske sa pa pou jenn fanm. Jenn fanm, w ap denigre tèt ou san w pa konnen. Paske w pa ka al anba yon videyo yon jenn gason. Jenn gason ayisyen ki pa menm gen respè pou jenn fanm, pou jenn fanm. Ou pral di ou renmen l, oh m ta manje w, m ta kouche w, m ta sesi, m ta sela, ou yè swa m fè rèv m ap sesi, m ap fè sela. Aranje nou, ok, aranje nou. Fè yon ti, fè yon ti bese volim nan. Fè yon ti bese volim nan, paske volim nan twò wo, volim nou an twò wo, ayisyen. Volim TikTok nou an twò wo, TikTok pa t kreye pou tout bagay sa yo, ok. TikTok pa t kreye pou tout bagay sa yo. Men aranje kò nou, aranje kò nou. Si nou vle, n a vin bat mwen. Do m, do m laj. Do m laj. N a vin bat mwen. Paske m ap pale verite, m konnen nou pa renmen verite a. M konnen nou pa renmen verite a. Wi, m konn sa. Se zen an nou renmen, se fè makrèl la nou renmen, se fè pale anpil la nou renmen, se fè denigre nou an se li n renmen, se joure a se li n renmen. Ret ladan l, paske m pa wè chanje pou nou. Bann ayisyen sa yo, m pa wè chanje pou yo. Rete konsa. Ok? Epi moun serye m yo, ret serye. Moun menm jan avè m yo, ret menm jan avè m. Ok? M espere n te enjoy ti videyo sa. Ou menm ki te renmen videyo sa, ban m yon like, kite yon kòmantè e pa bliye di m ki videyo ou ta renmen m fè pou ou. Ok mes amours, bye bye, n ap wè nan yon lòt videyo.